Nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Gras Bondye kouvri nou, Bondye pran swen nou. Kòman nou ye pitit fi m, pitit gason m yo, sè m, frè m an Kris yo, kòman nou ye? Gras Bondye kouvri nou. Nan lè sa mwen ta renmen di nou, ou menm ki lakay Bondye, rete la. Ou menm ki ap mache ak Kris, rete la. Pa rete tan ankò. Li gen anpil sin ki ap fèt. Li gen anpil mouvman k ap fèt konnya la ki di nou ke retou Kris la, li pa lwen ankò. Kote ke m sot ap gade 3 banbochè, m sot gade 3 wangatè, 3 masonlòj, 3 lisifè, m pa bezwen konnen si l te milyon, si l te yon sèl. Ki te pastè, kounye a yo pa pastè ankò, yo vin wongan, y ap denose Bondye. Mezanmi moun k anndan legliz yo, ranje pye nou tande. E ou menm ki t ap travèse yon bagay, ou wè ke Bondye poko reponn ou, ni se pa paske Bondye manti, sof ke se lè a k poko rive. Mwen pa ta renmen pou si te gen yon moun ki t anba live banbochè sa yo, e pou sitiyasyon ke w ap pase a, ou wè w poko twouve repons, epi pou tande tout vye pawòl sa yo, 3 magouyè malfektè sa yo, e ap voye a, vin fè w pèdi lafwa. Pou y ap di w ke Bondye pa yon Dye vre, Bondye se yon Bondye manti l ye, ke yo di w Jezi se Lisifè, Jezi se dyab, yo di w ke pa gen byen, pa gen mal. Etire sa nan may nou, pèp mwen an. Tanpri silteplè. Ou menm ki te kapab ap pase yon bagay pandan 3 zan, 4 an, 1000 an, ou mèt tann sekou Letènèl. Tann li avèk lafwa. N ap pran egzanp sou Batime pandan 38 an, li te bò yon pisin, li pa t jwenn pèsòn ki te pou lage l nan pisin nan, men yon lè Kris te kite twòn nan men l, li te di l pran nat li leve ale. Kris ap fè sa pou ou. W ap wè fanm pèt de san an pandan 12 an, li t ap soufri, Kris te pase vizite l. Bondye ap pase vizite w tou nan sa w ye a. Bondye te pase vizite David anba raje a, ki t ap pran swen mouton. David te tou santi zèb, li te tou santi lawouze, men Dye te pran l, li te fè l vin wa. Lè n ap gade Jozèf, ki sa Jozèf pase? Kòman yo imilye Jozèf, frè l yo vann li, madanm Potifa akize l, li te nan prizon. Men di w, fòk tout sa te pase pou l te kapab arive minis. Fòk yo te vann Jozèf, fòk yo te akize Jozèf, pou Jozèf te kapab vin yon minis. Ou menm, m ap di w byen, ki ap pase yon bagay, ki ap travèse yon karyè, ki ap travèse yon moman ki trè difisil, pa dekouraje. Èske w tande? Pa dekouraje tande. Rete la. Priye avèk lafwa. Ranje zafè w pito ak Kris. Si w pa nan sanntifikasyon, rete nan sanntifikasyon. Si w son moun ki gen ògèy, jete yo. Si w gen moun sou kè w, jete yo. Rekonsilye ak moun, fè lapè ak moun. Rete fèm. Ou tande masonlòj yo di w, pa fè jèn, pa fè vèy de nwi, sa se manti, sa se sesi sela, pa gon Bondye ki ap koute w. Nou menm 3 vòlò sa yo menm. Tanpri silteplè, si gon moun k anba live sa, fè l li mache pou mwen. Fè l, fè l, fè l rive lwen pou mwen tanpri souple. Petèt ke l ap parèt nan zòrèy masonlòj sa yo. M ap poze nou yon kesyon, nou menm menm ki t ap denose Kris la, se lè nou k rive pou nou kapab mouri wi. Bon mwen dan le non de Jezi m ban nou 7 jou pou nou kapab repanti. Mwen m pa Kris. Mwen son pechè menm jan tankou e nou. Men m ban nou sèlman 7 jou pou nou ka vin retounen vin fon live pou nou vin pale grandè de Dye nan lavi nou. E nou kite 7 jou a pase. Ou wè live sa nou fè nou ap denose ke nap pale tenten nan non Bondye. Nou vin avèg pèp la. E Kris di malè a moun k akoz timoun ki pi piti yo fin kwè nan mwen an tonbe, li ta pi bon pou yo rale yon wòl moulen, pou yo mare yon chèn nan kou nou. Yon wòl moulen nan kou nou pou y ap rale nou, trennen nou, pou y al lage nou nan lanmè. Epi nou pa vin fè yon live pou nou pale grandè de Dye. Ou wè menm live sa nou fè a pou nou ka te demegri Bondye m nan, se live lanmò nou k ap vin fèt di ke fyèl nou pete. Paske ou wè live sa nou fè la, nou pa konnen konbyen moun lafwa yo te fèb e ki t ap pase yon bagay dèzane ki te tou prèt pou li dekouraje, epi li tout ap tande fatra sa yo ke n ap di la, epi li tou dekouraje. Nou deja nan labou an, nou rete pou kont nou. Ke n ap benyen nan dlo sal, nou rete pou kont nou. Ke n ap manje zèb, nou rete pou kont nou, pou n ay boule pou kont nou. Men pa rale lòt dè do nou. Kris ap vini pou nou. Bay pèp la yon chans kounye a nou te pastè, nou fin piye ti pò malere yo. Enhen, nou fin ranmase ti kòb nou, nou bwè tout ti ji kò yo. Kounye a la ke nou tounen nan gwo djab an nou, paske anpil nan nou, nou pa pastè vre, ke se masonlòj li ye. Men gade, repanti, konvèti, Kris ap vini. Bat chen an, tann mèt li. To ou ta Kris ap vini. Ke ou te fè byen, ke ou te fè mal, Kris ap vini. Ou wè Kris, li p ap vin sove ankò non. Li p ap vin padone ankò non. L ap vin kondane. Li te mouri yon sèl fwa, li p ap vin mouri de fwa. Li p ap vin pote kwa de fwa. Yo p ap vin souflete l de fwa. Yo p ap vin met kouwòn sou tèt li. Paske l deja wa kote l ye sou twòn li an, l deja ap renye. Ban m di w byen, repanti konvèti. Bann banbochè, bann wangatè, bann malfektè, bann vòlò. Kite ti pèp ki kwè nan Bondye a viv alèz. Mwen menm m pa pè nou non, mwen menm, mwen menm sè Mimid, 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 m pa pè nou. M pa pè nou, nou mèt rele m devan bawon, nou mèt rele m nan tab tounen, rele m, rele m, rele m kote n vle, paske m konn ak kisa ke m ap mache. M pa kenpòte ki, m pa fèt pa aksidan, bann vòlè, li lè pou nou kapab repanti, pou nou kite ti pèp la viv. Nou te pastè kounye a n chite nou vin, nou vin wongan. Men nou pa kab vin avèg yo ankò. Nou pa kab vin avèg yo mete sou li. Bann magouyè. Bondye konnen nou. Bann chat. Bann chat de pye. Nou gen zèl anba chal. Bann magouyè. M santi m ta fout joure.